Si nou pa pale, wòch yo va pale. S'ils se taisent. Lè yo te soti pou fè moun yo fèmen bouch yo. Lè yo te soti pou yo fè e moun ki t ap di Ozana, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, Jezi di si yo fèmen bouch yo, wòch yo pral pale. E mwen di nou sa pastè an Ayiti, vrè yo, pa sa ki vann nanm yo a, men si nou pa pale, wòch yo pral pale. Yo mèt ap tire, yo pap ka tire nou tout. Yo mèt ap tire, yo pap ka tire nou tout. Si nou pa pale, wòch yo va pale. E nou pa ka vle, mèsi. M byen kontan nou la, malerezman live la ban nou pwoblèm, men nou pral tèmine. Si nou pa pale, lòt yo pral pale pou nou. E si nou pa pale, mesye k ap fè mal yo, y ap kontinye fè mal. E youn pral fè pas ba lòt epi pou kenbe nou nan mal, pale, denonse yo. Nou pa bezwen blan, zafè blan, zafè yo, paske yo pa janm vle byen pou nou. Yo pa janm vle byen pou nou. Pa okipe yo, mèt pale pou pale, yo pa janm vle byen pou nou. Nou menm nou di non, nou di non. Oh oh, e nou k ap soufri. Kounye a nèg pral annik bese kidnaping, kounye a pral annik fè referandòm epi m pral di pèp ayisyen al vote. Non, yo pral bese kidnaping nan kan yo pral bezwen fè referandòm. Nou pral wè tout kidnapè rantre nan nich yo. Kan yo pral bezwen fè eleksyon, nou pral wè Ayiti pral poze paske yo pral bezwen fè eleksyon pou yo remete moun ankò ki pou vin adore kidnapè. Se sa l ye la a. Nou pa gen, nou pa gen pou n, pou n, oh mezanmi gade sa n ap soufri pèp ayisyen, nou soufri twòp. Sa fè mal, sa fè mal. Fo bèje yo kite yo kache. Fo bèje yo kite yo, kite yo pran pòz se nan syèl yo prale, tann yo pou y al nan syèl. E se mantè yo ye, se blofè yo ye. Lè yo t ap fè blòf ak Jezi pou ti dam, ti nèg sa l te geri. Kisa Jezi di? Jezi di, Mesye, bon, si nou te gen bèt lakay nou ki te tonbe nan yon pwi, nou t ap retire l. Men Jezi di, Atò, mwen geri yon nonm ki malad, mesye, epi sa ban nou pwoblèm, jodi se jou de saba. Kiyès nan nou, lè nou gen yon pitit nou malad, lè nou gen yon pwoblèm pou nou rezoud, nou pa al rezoud li? Lè pastè sa bezwen regle zafè l, lè pou l al rankontre blan ayopò ki pral pote bagay pou li, èske l konn di se jou dimanch? Menm si blan t ap vin jou dimanch, li t ap di blan se jou dimanch, se jou adorasyon m? Non! Sa e jou enterè l. Depi e enterè l, li pa gen pwoblèm. Ou konprann bagay la? Yo di se jou adorasyon, jou dimanch, pou ba w rele jou dimanch. Jou dimanch se jou de repo, epi pèp la pa an repo. Ki moun k an repo an Ayiti? Sèl nèg sa yo. Afè yo bon, yo alèz, pi bon pale, ase nou byen. Mwen menm mwen di nou pa kite moun twonpe nou. Ayiti, Ayiti menm ou pa konn ki kote w pou manyen tèlman l malad. Èske w la? Men si w malad nan tèt, premye kote pou swanye se tèt la pou swanye. Ou pa ka al nan pye, menm si pye a malad tou. Enben, konprann sa m di w la. Menm si pye malad, men ou malad nan tout kò w, monchè se tèt la pou swanye avan. Enben, pwoblèm Ayiti se nan tèt pou l kòmanse pou l rezoud. Se pa nan ke nou pral bezwen rezoud pwoblèm, menm si moun ap fè divèsyon, vire, pawòl anpil, pa okipe yo. Bagay delivrans Ayiti ap fèt metodikman l ap fèt. L ap fèt metodikman. Nou mèt tann, kontinye tann e aji. Pri aji e di Bondye non, nou pa dakò. Nou pa dakò. Ou pa tande, yon bann kote pou Bondye fè yon bagay, nenpòt delivrans Bondye pral bay, li di w se kri moun li tande wi. Lè pou Bondye al delivre Israël, kisa l di Moïse? J'ai entendu les cris. Si bezwen Bondye delivre Ayiti, se pou nou kriye devan l, di Bondye nou pa kapab ankò. Nou pa ka sipòte ankò. Oh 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 wap soufri ou pa di anyen. Anben gade pou wè. J'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs. Je connais ses douleurs. Bondye kap pale, l konn doulè. Men jodi a mesye dirijan pastè nou yo pa konn doulè moun. Yo pa konn doulè moun. Je connais ses douleurs et je suis descendu. Lè Bondye rive pou l al mete presizyon sou Sodòm e Gomò, ki sa l di Abraram? Li di, M tande yo di yon bann bagay, m tande yon bann plent pou Sodòm e Gomò, mentnan mwen desann pou m vin wè si sa yo di a, si se vre. Bondye di, Mwen vin wè si sa y ap repwoche Sodòm e Gomò, si se vre. Jodi a, se pou nou rele devan Bondye, se pou nou manifeste, rele anmwe, di Senyè twòp kidnapè, yo bay kidnapè lisans ann Ayiti, y achte zam ba yo, pou kounye a, pou Bondye di, a, e vre, ban m desann pou m wè si se vre. E depi Bondye desann li wè se vre, mesye nan palè kòd. Mesye nan palè kòd, boujwazi mechan kòd. Mezanmi, entènasyonal ki pa konn konte kòd. Ki pa konn konte kòd. M tande peyi zanmi Ayiti kòd. Peyi ènmi, Ayiti gen des ennemis qui ne défendent que leurs intérêts, toutes sortes d'intérêts. E lè w se yon prezidan, w se yon chèf ki pa gen otorite, sa pou w fè? Se achte figi moun, achte moun, achte sesi, met lajan deyò pou kenbe pouvwa. Pou konbyen tan? Mwen la, m pran ti chèz pa m pou m wè kote w pral pase, pou m konnen si yo konn dirije yon pèp avèk yon lòt nasyon, lòt etranjè. Se de moun ki gen de djòb yo ba yo fè, yo gen redevans anvè sèlman kolon an. Kolon an ki bay lòd e se kolon an lè l pale, yo obeyi. Depi kolon an di yon pawòl, yo pa rara. Paske Ayiti se yon pèp esklav. Nou gen yon levanjil esklav. Nou gen dirijan esklav. Nou gen boujwazi esklav. Nou gen klas politik esklav. Epi ki met nan tèt yo, depi blan di non, se non, pa okipe w, se tou pandan Bondye pa pale. E Bondye pral pale. Rale kreyon nou, make e make live sa pou m konnen ki jou mwen te di nou Bondye pral pale. E lè l pral pale a, se menm pale l te pale nan Sodòm e Gomò a. Nou pral tande nèg ki pral pran kòd. E kèlkeswa moun, e je n'épargne personne, selon sa l di nan Ezayi 46, 47.